Bonsoir, chers amis. Mwen se Kerline Bernard e mwen kontan pou m prezante nou Siko-Edikasyon. Emisyon sa a jodi a se pou m rann omaj a manman m e pou m swete tout manman yon bòn fèt. Marianne Émilie Bazile, li te marye avèk Nicolas Garnel Bernard. Sou 8 mwa gwosès, ok, mesye Bernard te deside bay vag, li kite manman m poukont li, epi l al viv avèk lòt fi. Bon. Alò, li te abite nan yon mezon a etaj, e dam ki te a letaj lan, lè li wè sa, li te fè manman m vin jwenn li. E li te pran swen manman m tankou se te pitit li, jiskaske manman m akouche, e menm apre akouchman an, li te pote sipò li a manman m. Donk, mwen se yon moun ki, mwen se yon anfan inik e mwen grandi san prezans papa m. Lè mwen kòmanse al lekòl, lè m kòmanse gen konesans de yon seri de bagay, mwen vin ap poze manman m kesyon, mande l kot papa m, paske mwen wè tout zanmi m, tout ti zanmi m sou katye a e zanmi m nan lekòl, yo tout gen papa yo, pifò nan yo gen papa yo k ap vin chèche yo. E sou katye lakay mwen, m ap gade papa ki ap jwe a pitit fi yo, ke mwen menm, sa te manke m, m ta renmen konsa tou. Donk, se konsa, m ap mande manman m kot papa m, e se lè sa li ap ban m istwa yo. Manman m se te yon couturière, alò li pa t fè haute couture, li pa t gen chans sa, piske li te fè yon aksidan nan tèt, kote ke gen de nivo ke li pa t ka rive, li pa t ka atenn nan kapasite pou l ta travay. Alò, men, Dieu merci, couture la, jan l te konn koud la, se sa ki te pèmèt li fè edikasyon m. M te toujou wè lè yon moun, lè yon kliyan pote yon couture ba li, li, moun nan eksplike l modèl li vle an, li pran yon papye, li trase modèl lan, apre sa, li di w èske se konsa ou vle l? Kounye a kliyan an di l wi. Mentnan, m wè l kenbe twal la yon fason li pliye l, twal lan an 3 ou 4 mòso, epi l pase sizo, epi twal la sòti nan modèl kliyan mande l la, epi yon moman la li koud, epi li bay kliyan an rad li. Se konsa ke l te konn koud. E li te entegre m tou ladan, kote ke mwen menm, li te aprann mwen fè boutonyè, e monte bouton, e monte presyon, monte zip, tout detay sa yo, epi netwaye twal lan, lè netwaye wòb lan, lè li fin koud li, tou sa. Travay sa yo, se te pou mwen. Li te fè m konplis li nan kesyon couture pou l te ka atire kliyan. Se kòmsi se mwen ki te ajan de marketing li. Anpil fwa, alò, li pa t gen lajan pou l te achte bèl wòb nan magazen pou mwen. Men pa kont, li toujou desann devan shop yo, l ale avèk yon kaye, l toujou ap trase modèl li jwenn yo, li wè yo. Depi l wè yon modèl ki bèl, li trase l, epi l ale li achte tisi an, epi l vini li fè l pou mwen. Mwen menm, travay pa m, se mete ti wòb sa yo sou mwen le dimanch pou m al legliz, epi kòmanse mache legliz lan, fè tout moun wè m. Detounen yon mannken anndan legliz la. M ap mache, tout moun ap wè m, bèl ti wòb sou mwen, ou konprann. Nan semèn nan, kanmenm, l ap jwenn yon manman, yon timoun ki nan laj mwen, vin di, Sè Emily, fè modèl sa pou ti pitit mwen an tou. Oke? Donk, se te konsa. Li te yon manman ki te sirpwotektris. Mwen konnen la surprotection, kote ke ou konnen yon sèl pitit, ok, e papa pa la. Donk, m te yon alò, m te pwoteje e sirpwoteje. Se li k toujou mennen m, m fè tout primè mwen, se li k ap mennen m lekòl. Se li k al chèche m lekòl. E sesi menm lè li mennen m lekòl, li toujou gen de vizit sipriz l ap ban m lekòl la. M gen dwa chita nan klas lan epi m tande, "Voici la maman de Kerline." Pandan se li ki te mennen m lekòl deja. Pandan jounen an, matine an, l ap pase kanmenm nan lekòl la. Ok? W ap panse l pa t gen anyen pou l te fè? Non, li te gen rezon l. Se kounye a mwen wè manman m te gen rezon li te konsa. Mwen fè tout primè mwen konsa, e lè mwen antre nan segondè, se te menm bagay la. Li te yon manman sirpwotektris, vrèman. Men konsa tou, li te sevè. Li te toujou di m, li p ap leve pitit ki pou al fè l wont nan lasosyete, se sa l te konn di m. E sesi, pou m pa fè l wont nan lasosyete, li pa t konn kite anyen pase sou zye l. Kèlkeswa sa m fè a, l ap korije l. Si se baton an l ap ban mwen, l ap ban mwen l. Li te mèt aprè sa, l ap karese m. Li gen dwa fin frape m, ban m ti kou l ap ban mwen an. Alò, li pa t konn frape m jan m wè yon seri de paran konn ap frape pitit yo, men kòm se kou, li toujou fè mal, konprann? Donk, li te toujou ap veye, se kòmsi li te vle m mache dwat konsa, pou m san tach, pou m ta san tach, pou m ta san defo. Men malerezman, nou se lòm, nou se imen, nou pa ka vrèman ni san tach, ni san defo. Ok? Men pa kont, li te vle yon jou pou l te fyè de mwen. Li pa t yon manman ki te konn di m yon seri de gwo betiz, yon seri de gwo mo sal m konn ap tande k ap sòti nan bouch yon seri de manman k ap di pitit yo. Jouman ke l te konn ban mwen, se te bagay ki un peu komik. Ok? Alò, lè mwen fè yon bagay, li te prefere pale avè m. Ok? Pale avè m, eksplike m kòman les choses se passent, kòman bagay yo dwe fèt, jan yo dwe fèt. Men, pa kont, li pa t konnen di m betiz. Sa l te konn di m kòm jouman, li te konn di m mwen bèt o sipèlatif. E sa l te konn di m. Oubyen li te konn di m mwen s on bris fè. M s on bris fè. Li te konn di m rafinè. Ok? Alò, sa t fè l te konn di m mwen bèt o sipèlatif? Lè m te timoun, mwen te toujou ap kraze bagay kòmsi kraze vesèl, kraze vè lanp. Lè m pase nan yon pòt, depi e mwen k pase nan pòt la, tout moun konnen. Pòt la fè frape fò. Si se mwen k ap lave veso, tout moun konnen, paske y ap tande bri chodyè, bri bonm k ap frape pasi pala. Se pa kòlè non, se konsa ke m te ye. Petèt ke m potko ka metrize mouvman sa yo. Li te konn di m rafinè, se paske depi se bagay li pote ke mwen renmen, yo pa fè 2 jou nan kay lan. Lè konsa, lè l vin a manba, li konnen mwen renmen manba, mwen renmen fwomaj. Lè l vini avèk yo, lè konsa l di m, e rafinè, kite bagay yo fè 2 jou. Ok. Men, apa de sa, gras a Dye, m pa konnen kòmsi afwontman sa yo. Lè mwen fè yon bagay mwen pa t dwe fè, li te chita, li pale avè m. Li te toujou ap eksplike m kòman l te pase anfans li, kòman l te pase adolesans li. Li te toujou gen de temwanyaj, temwanyaj li fè nan vi espirityèl li, temwanyaj li viv nan vi espirityèl li. Sitiyasyon li te ye, kòman Bondye sove l, kòman Bondye delivre l. Li te pataje tou sa avè m. E se tout temwayaj sa yo ki ranfòse mwen menm. Manman m te toujou di m mwen bèl. Li te toujou di m mwen entèlijant. Li te toujou di m Bondye prale lwen avè w. Li te di m ke lè l te fin akouche, li te fè yon priyè sou tèt mwen. Oke. Li te mande Bondye pou l ban m yon vwa. Yon vwa pou m chante. Yon vwa pou m ba l glwa. Alò, Bondye pa ban m vwa sèlman pou m chante, men li ban m vwa tou pou m pale. Anpil moun renmen vwa m, yo renmen tande lè m ap pale, men yo pa konnen kot sa sòti. Se yon don, se yon mirak, se manman m ki te mande vwa sa pou mwen. Malerezman, nan chante, m pa fè, m panse ke, èske m ka di se yon echèk? M pa kwè se te yon echèk. Paske m pa janm sòti yon mizik. Mwen se moun ki grandi nan koral, mwen chante nan plizyè gwoup, mwen patisipe, mwen chante avèk yon seri de atis sou albòm yo, men mwen menm m pa t janm sòti tèt mwen antanke yon atis. Kerline Bernard se pa pale sèlman l gen vwa pou l pale, men li gen vwa pou l chante tou. Se si m pral repanse a sa yon lè pou n kapab tande vwa sa ki ap chante tou. Manman m te fè tout sa l te kapab pou mwen. Li pa t rich, li pa t gen lajan, men sa l te kapab la, li te fè l. Li te aprann mwen aksepte sa m genyen, kontante m a sa m genyen. Oke, li te aprann mwen kontante m ak sa m genyen, viv ak sa m genyen. Li te di m ou pa gen jodi an, w ap genyen demen. E pou m gen demen, fò m etidye, fò m travay pou m kapab genyen demen. E efektivman, li te gen rezon. Li te gen rezon. Li ban m anpil lanmou, anpil lanmou, anpil tandrès, anpil chalè. Manman m se te yon moun ki pa t atache ak byen materyèl. Non. Li pa t atache ak anyen. Si li pa gen, li pa jwenn kliyan pote kouti pou li, mentnan sa l fè, nenpòt sa l gen nan kay la, depi l pa gen lajan nan men l, nenpòt sa l gen nan kay la, l ap vann li pou l ka ban m manje. Oke, paske se pa nan politik li pou m ret grangou, pou l kite m rete grangou. Mwen, m gen dwa fin sot lekòl, m gen dwa fin sot lekòl la, sal a manje a te la, lè m vini m pa jwenn li. Li vann li, li vann li pou m ka manje, pou l ka ban m manje. Li vann li. M gen dwa fin sot lekòl, m pa jwenn tab pou m chita pou m manje, li vann li. Ou gen dwa wè te gen yon bèl revèy la nan kay lan, blender, etsetera, tout sa l gen, bèl biblo l te konn gen an pòselèn. Lè m vini m pa jwenn yo. Apre sa, lè l gen kòb, li achte yo, l remete yo la ankò. Se konsa l te konn fè. Yon jou, m sot lekòl, epi m chita, m ap manje. M santi kay la manke yon bagay. M santi kay la manke yon bagay. M ap gade kay lan, m ap gade. Lè m voye zye m nan kwen an, m pa wè televizyon an. Mwen di manmi, kot televizyon an? Li di m se li m ap manje a. Menm kote a, apeti m koupe. Paske m se yon moun ki renmen televizyon anpil. Oke. Menm kote a, apeti m koupe. A, m pran kriz. M pran kriz. Manman m retounen sou tèt. Erezman pou li, se nan plann li te mete televizyon an. Li retounen al chache televizyon an nan plann nan. Lè l vin avè l, m fè yon kwa sou televizyon an avèk yon vèni. M fè yon kwa sou li, m di l, sa a pa ladan, televizyon pa ladan. Li mèt vann tout sa k gen nan kay la, sèlman televizyon. M te mèt vin sot lekòl, m pa jwenn kabann pou m kouche, men televizyon pa ladan. Televizyon pa ladan. Donk, se te konsa. Mwen pa t yon timoun ki te pafè. Nul n'est parfait. Oke? M te konn gen kriz mwen tou. M te pase anfans mwen, m te pase adolesans mwen. Men pa kont, li te jere yo. Konprann? Li te jere yo. Sa ki te enpòtan pou mwen, li te fè m konnen sa k rele lobeyisans, ok. Li te fè m gen krent, la crainte de Dieu, se sa ki te ede l nan edikasyon li, li t ap ban mwen. Nan kesyon lekòl, li pa t yon manman ki te konn jwe avè m sou kesyon sa. Leson an, fò m bay li avan m al lekòl. Avan m al dòmi, dizon. Avan m al dòmi, fò m bay leson an. E a 3 zè di maten, fò l reveye m pou m repase leson an, pou l kenbe l ankò avan ke mwen al lekòl. Se konsa ke l te fonksyone. Byen ke m te yon timoun ki te, tèt mwen te un peu di lè m te piti, m pa t ka kapte leson rapid. Men pa kont, li te tyen aske fò m konn leson m avan ke mwen ale lekòl la. Kesyon pa fè mwayèn nan, sa se pa pou pitit pa l. Se pa pitit pa l ki pral lekòl ki p ap fè mwayèn. Ok? Li te toujou zanmi tout pwofesè m. Li te toujou byen avèk yo. Li te konn fè kòbèy de fwi pote pou pwofesè m nan lekòl lan jis pou te pwoteje m. Nan lekòl mwen, tout moun konnen Kerline Bernard. Pa gon pwofesè nan lekòl lan ki pa konnen Kerline Bernard. E sesi, zye tout pwofesè te sou mwen. M pa t ka fè yon seri de dezòd paske m konnen manman m ap konnen kanmenm. Ok? Donk, se pou sa l te apwoche pwofesè yo, pale avèk yo, byen avèk yo, konprann? Se te jis pou pwoteksyon pa m. Sou kesyon zanmi, lè mwen te kòmanse gen libète pou m gen zanmi nan legliz mwen, kòmsi, paske m pa t gen yon seri de libète pou m te sòti vrèman, paske se te al lekòl epi rantre lakay mwen. Men lè ke mwen travèse nan segondè, ok, kounye a m fin antre nan koral legliz mwen, lè sa a m fin ap gen anpil zanmi. Pa sèlman zanmi sou katye m, men m fin gen dòt zanmi, zanmi nan lekòl mwen, zanmi nan legliz mwen. Ke m kòmanse al lakay yo, ka sòti, al kay zanmi. Men, pa kont, li te konnen tout zanmi m. Pa gon zanmi ke m te genyen pou l pa konnen ki kote li abite. M gen dwa al kay yon zanmi la, epi li debake sou mwen, li di m depi maten w sòti li lè pou rantre lakay ou. Konprann? M raple m jenès la t ap fè yon piknik Fò Jak, la Fò Jak wi, pou mwen te ale. Se yon komite wi ki deplase vin lakay mwen, vin chèche m, vin mande pèmisyon wi pou m ale nan piknik la, nan jounen an. Li di oke, nou vin pran pitit mwen, n ap retounen pote l ban mwen la a kote nou pran l nan. Mezanmi nan jounen an, se kòmsi m pa ka fè yon pa. Depi youn nan yo pa wè m, kote Kerline, kote Kerline, kòmsi m pa t ka jwi jounen an vrèman paske m te gen twòp zye sou mwen. Paske yo pran yon gran, yon gwo responsabilite pou yo al retounen depoze m lakay mwen. Ok, donk lè pwogram nan tèmine, komite a pran m, yo ale, yo depoze m lakay mwen jan manman m te mande l la. Pou m te ale la Fò Jak. M pa bezwen di w pou l ta wè yon ekip zanmi debake vin pran m pati pou l pa konn kote m ale. Non, m pa t ka fè sa. M pa t ka fè sa. Sa vre, m pa t ap kapab. Ok. E sesi, menm lè yon zanmi vini lakay mwen, li te toujou vin chita tou nan konvèsasyon an, l bay blag. Tout zanmi m te renmen l. Paske l te toujou gen blag pou l ap bay. Konprann? Te toujou gen yon blag, gen yon istwa pou l ap rakonte a zanmi m yo. Sou pwen sa ankò, li te gen rezon. Manman m te toujou di m, Trop de colle ne colle pas. Trop de sucre n'adoucit pas. Lè w met twòp kòl, lè w ap kole yon papye, ou met twòp kòl ladan, papye a ap dechire, li p ap kole. Si w ap fè yon ji, ou mete twòp sik ladan, li pa ji ankò, li tounen siwo, ou p ap ka bwè l an kantite jan pou ta bwè l la. Tout bagay dwe fèt nan mezi ke li dwe fèt. Se sa ke l te aprann mwen. Ok. Li te toujou di m li pa vle pou m sòti jan l sòti a. Se sa l te konn di m. Li pa t fin lekòl, mwen menm fò m fini lekòl. Li pa t fè inivèsite, mwen menm fò m fè inivèsite, fò m fè fakilte. Se sa ke l te konn di m. Se yon moun ki te fyè de pitit li. Ok. Li te toujou ap pale de mwen nan legliz li. A chak bèl kòsaj, bèl wòb, bon pafen, etsetera, m achte pou li, l al legliz. Lè yo di, O sè Meli, ou bèl, ou gen bèl kòsaj, ou gen bèl wòb, li di, A, se pitit fi m wi ki achte l pou mwen. Se pitit fi m, se pitit fi m. Se, m te kapab di, mwen te yon idòl pou li. Ok? M te yon idòl pou li. Men, toute bonne chose a une fin. Li te yon bon manman. Ok? Li te fè tout sa l te kapab avè m. M pa di l te pi bon manman ki te egziste. Efektivman, jan ke manman m te swete l la, mwen fini etid klasik mwen. Mwen etidye, mwen travay, gras a Dye, e mwen te pran swen l. Mwen toujou panse ke m pa t fè ase. Men tout moun di m ke m te fè sa m te kapab. Ok? M te fè sa m te kapab. Li te fin malad, li te ipètandi. E apre, li te vin Alzheimer. Ok? Donk, raple nou m di l te fè yon gwo aksidan nan tèt avan ke l te marye, tou sa. Donk, se petèt chit aksidan sa. E tout pwoblèm, imilyasyon li konnen nan vi l pou l te ka edike m. Donk, li mouri avèk maladi sa, Alzheimer. E pandan tout tan sa yo, m pa t ap viv pou mwen, m t ap viv pou li. Lòt bagay ki fè ke mwen te fyè de li, se ke li pa t ban m bopè. Li pa t janm vle pou yon mesye ta sot kote l sòti, pou l t ap vin rann lavi pa m enposib. Ok? Donk, li te prefere pase vi l konsa, li te mete fanm sou li pou l te fè edikasyon. Ok? M raple m lè mwen t ap travay, m te travay nan yon gran enstitisyon. Li di tout moun, Oh, pitit mwen ap travay tèl kote, kòmsi li te gon fyète, li santi ke li travay pou sa. Li te travay pou sa e li jwenn satisfaksyon. Li jwenn, e kòmsi li te plante, mentnan l ap rekòlte. A chak fwa ke m ap sòti, m pral lekòl, e jis lè mwen fin ap travay, li toujou beni m. Pa gon lè m ap sòti pou l pa di m, Que Dieu te garde, te protège, te bénisse. Manman m fèt le 22 me, li mouri le 27 me 2014. Li mouri nan mwa ke l te fèt lan, e li mouri jou dimanch fèt dè mè la. Nan dimanch fèt dè mè an 2014, pandan ke anpil moun ap fete, mwen menm, mwen te nan lapenn. Mwen pase prè de 7 an ap okipe manman m. Maladi l, medikaman, lè li te vin Alzheimer, m te oblije ap mennen l nan terapi. etsetera, pou l wè psikològ, li wè psikyat, tou sa. Bon, m te fè le nesesè. M te toujou kwè gon bagay ki te kapab fèt. Men, se te lafen pou èl. Konprann? Se te sa fen. Se konsa ke pou l te fini. E an 2014, li ale dan lodela, ou dimwens nan de pla men Papa Bondye. E mwen menm mwen kontinye viv. Nan fineray lan, nan diskou ke mwen te fè pou li, mwen te di l li mèt ale an pè, paske edikasyon ke l te ban mwen ap pèmèt mwen kontinye viv. E mwen kwè ke l te ale an pè avèk pawòl sa yo. E aprè lanmò manman m, mwen vin gen yon lòt vi. Mwen vin gen yon lòt vi. Mwen te pase 2 ane dan la depresyon. Lè mwen te ap pale de depresyon nan premyè videyo m yo, mwen te konnen kisa m ap di. Mwen viv tout etap de depresyon yo. E gen yon jou menm, m te menm vle mouri. M te menm mande lanmò. Men Bondye te gen yon lòt plan pou mwen. Bondye fè kounye a mwen vini yon psikològ. M ap anseye, li fè m yon konferansyè. Kote m pase, m toujou ap anseye. E li toujou mete pawòl li sou bouch mwen. Bondye ban m entèlijans pou mwen travay nan sa mwen renmen. Manman m fè edikasyon m, men gen anpil lòt anj Bondye te mete sou wout mwen ki te bakòp mwen, ki te ban m men. Gon kote manman m te rive, li pa t kapab ankò. M te oblije pran kouraj mwen a de men. Lè m rive nan filo, li pa t ka fè anyen pou mwen ankò. Li pa t jwenn moun ba li koud ankò. Oke. E l te kòmanse ap malad. Li pa t ka koud, li pa t ka desann lavil al vann sa l genyen ankò. M ap remèsye chak moun ki te ban m men. Alò, chak zanj, pou mwen, pèsòn sa yo, se te de zanj. Kote ke manman m te rive, l te bloke, Bondye te mete de zanj sou wout mwen ki te ban m men pou m te ka vin moun mwen ye jodi a. Mwen p ap fè pèsonalite, paske avan m pa t kontakte pèsòn lè m t ap fè videyo sa pou m te mande èske m mèt site non nou. Men, nou nan kè m la. M p ap janm bliye sa nou fè pou mwen. M ap salye tout manman ki te ban m men pou m la jodi a, kote mwen ye a. E mwen di Bondye mèsi. M ap di tout manman bòn fèt. Byen fete jou a. Enjoy ou a pitit ou. Timoun yo, jwe a manman nou, karese manman nou. Manman nou, jwe ak pitit nou, karese pitit nou, ba yo tan. Jodi a, se pawòl sa yo mwen te vle pataje avèk nou. M espere ke m pa deranje pèsòn nan pataj sa ke mwen fè a. E mwen di tout moun mèsi.